Li p ap janm papa. Se pa menm lanmou. Li pa gen menm gou. Pale a balèn nan, di a fò nan kò w. Ok, papa. M pa bezwen konnen, di a fò nan kò w. Mwen menm lè m ap travay, m travay, m fini wi mwen. Ou fini? Yes, papa. Koupe kab la. Ka etenn balèn nan? Yeah. Ok. Ok. Oh! Yon dam ki moute. Yon gason moute. Yes, papa. Gason se papa w, dam nan se manman w. Yes, papa. Men yo adopte w, pa vre? Yeah. M konn sa m ap di a. M konn sa m ap pale a, pitit. Gade. Ou vin elimine dam nan. Yes, papa. Pou w ka gason an, pa vre? Yes. Èske e manti m ba w? M konn sa m ap pale. M konn sa m ap pale. Men bò isi a nou pa fè mechanste non. Bò isi a nou pa fè mechanste. Si gon bagay k ap fèt, se ou k ap fè l. Si gon zak ki pou fèt, se ou k ap fè l. Ou tande sa m di w la? Yes, papa. Èske sa w vle fè a ou gen kran pou fè l? Yeah, m gen kran pou m fè l. E pa ti bagay w ap fè la non. Mwen menm m ka fè l pou ou nenpòt fason. M ka fè l pou ou a poud. M ka fè l pou ou kote m pike l la kounye a l tonbe. Kisa w vle fè? Ban m poud la pito, papa. Ah, poud la gen engredyan ladan l wi tifi. Ou mèt ban m poud la. Poud la gen engredyan ladan l wi tifi. Gade. W ap pote yon zo kabrit. Pa ban m zo devan, ban m zo dèyè. Ok. W ap pot grenn zo. Pa achte l nan maten, achte l nan nwit. Ok, papa. W ap pote yon mouchwa ban m. Men mouchwa sa fò l gen swè dam nan ladan l. Ok, papa. Ou tande? Yes, papa. Al lakay ou, pa gad dèyè tifi. Daprè mwen, w a di m nou prèske santi nou sèl anndan kay la. Paske kòman w te ka konprann, Chama leve la, li prèske gen katrèdtan depi l sòti la, nou pa konn si Chama anwo, si l anba. Konsa pou n ap leve yon timoun? Cheri m konprann Ou wè l fè sans? Ou pa konnen, li ka gen ti zanmi l al kote, cheri. Ti zanmi pou katrèdtan? Baby, se yon timoun 18 an w ap leve anndan. Fò w bay ti libète l tou, fò w pa sere l. Talè, talè, ban m di w. Mwen m p ap ba w manti, m prèske retire espwa m sou Chama. Cheri, M retire espwa m sou li. Ou pa ka di sa kounya la, cheri. Li ka gen ti zanmi l tou, se ti fi l ye, l ap toujou like, li santi l jennen, kouman tout jounen l anndan an. Fò w bay ti libète l, fò w bay ti chans. A vle di, konsa, Chama bagay, tan sa prefere m te viv nan kay mwen pou kont mwen, monchè. Cheri, kanmenm, m pwomèt ou m ap ranje tout bagay. Ou konn se fanm mwen ye. Chama. Prèske chak jou yon sèl chanson, prèske chak jou yon sèl chanson. Ou bezwen pale avèk Chama. Li pa ka chanje kounya la, but se tout de jou an jou pou m ap pale avè l pou l pran kò l cheri. Mwen m fatige ak tande pawòl sa nan. Ou konnen lè timoun yo rive nan laj sa yo fou, se nou menm ki pare nou pou kenbe tèt nou an plas. Si nou koute sa Chama fè, n ap mete l deyò, bon mete l deyò kote l prale? Ou pa panse sa, li pral pase mizè. M ka konprann men m fatige tande bagay sa yo chak jou yon sèl bagay yon sèl bagay. Fò Chama pran dwa timoun li anndan kay la. E pat konsa m te leve Chama. M ap ranje tout bagay, m pwomèt ou sa ok. M ap ranje tout bagay. Sa k ap fèt la menm? Oh, sa gen la menm? Yo, ou tankou poul ki mal bat menn jodi a menn. Monchè nèg gen pwoblèm anpil pwoblèm anpil pwoblèm menn. Ki pwoblèm ou menn? M gon ti dam m avèy, yo kidnape ti dam nan menn. Ah monchè papi Jak pa di bagay konsa monchè, ki afè kidnaping sa wap pale la? Bagay sa. Sa w tande a wi zanmi, fi a pote yon ti manje pou mwen, epi lè lap retounen pou l al lakay li, yo kidnape l. Kounye a mwen se nan dèyè w m te vini, paske m konnen se nèg lari yo pou fè kèk pakou ansanm avè m pou m konnen kòman m ka jere bagay yo menm. Men, Papi Jak, ki moun ka ka ede w menn nan sans sa? Monchè, jan pou w ede m, se m gen 150 000 dola. Kòb la manke 50 000 dola. Kounye a la, mwen menm vin kote w, m gon vwazin m byen avè l, m pral kote vwazin nan pou vwazin nan prete m 50 000 dola pou m mete sou kòb la pou fè 200 000 dola. Manmwazèl la t ap kriye, nèg yo vle tiye ti manmwazèl la. E mwen m pa vle yo tiye l. Kounye a sa m gen pou m fè la, lè y fin ban m, si dam nan ban m 50 000 dola mete sou kòb la, kounye a ou menm pou w al avè m, m pa konnen kòman pou m remèt mesye yo kòb la, kote pou m ba yo kòb la, paske m konnen ou se nèg lari ou ye, ou konnen lari a, se sa k fè m vin chache w pou w ede m. Papi Jan, ou konnen mwen menm avè w nou byen lontan. Ann ale monchè. Enben se sa k fè, se sa k fè m pase tcheke w tou wi menn. M pap ka ladann vre. M bouke, m bouke avè l. Eskize m wi madam, mesye. Oh, Chama, kote w te ye la Chama? Depi tann dat ou pati la, kibò w te ye? M te soti. Ou te soti pou prèske 5 èdtan? Chama pitit. Ti jèn m granmoun, m pa ka soti, m granmoun tèt mwen. Oh, konsa menm, ou granmoun, pa vre? Jounen jodi a, e konsa ou ka gen dwa, ou granmoun, m granmoun, ou granmoun Chama? Chama, lè papa w ap pale avè w, Chama, e pa konsa pou w ap pale avè l, Chama. Men ti bout respè a, Chama, nou bezwen lanmou. Konsa w ka reponn mwen, ou granmoun, pa vre? Ou granmoun, kote kle w, Chama? Konsa m leve w, ti bout pantalon, sandal fant zòtèy, bag nan pye. Chama cheri, silvouplè, Chama. M pa granmoun tèt mwen ankò. Yon ti moso respè a cheri, bay papa w li non cheri. Apa m pran? Nou dwe l wi Chama, Nou dwe respè a wi Chama. Ki respè? Ou dwe nou respè an Chama, M dwe nou respè? Silvouplè. Bon m pase. Oh oh! Men e pa sa m ap di w la, e mele m mele, Chama p ap ret nan kay mwen an. Lè m di w sa, Chama p ap rete nan kay mwen an. M pa konn sa pou m fè. W ap konnen wi. M pa konn si m fè anwo, si m W ap konnen kisa pou fè. Paske se ou menm ki toujou ap fè sitirè pou Chama. Cheri, se timoun li ye cheri, se timoun li ye. Tout bagay Chama fè, timoun li ye. L ap antre nan kay la, l ap met yon zam nan tèt ou, timoun li ye tou. Cheri, de kisa w ap pale? De ki koze zam w ap pale la? Ti inosan sa, sa l ka fè? M gen pou m wè fent ou e nan marami ak Chama w la. M bouke tande bagay sa yo. M bouke nan kay la. Dayè mwen k manman l e mwen k pou pale avè l. M ap ranje tout bagay. M pa konn sa pou m fè. Men machin nan kanpe, y ap rele l, li pa vle pran apèl la. Ban m try pou m rele l ankò. Li p ap pick up non. Kounye a la, kote, sa m konnen m pral fè la? Kijan m pral fè konnen m pral rive lakay mwen la? Y ap rele l, li pa pick up, ban m rele l ankò. Li pa pick up. M rayi lè l fè m bagay sa. Li pa pran apèl, se fimen oswa kleren l ap bwè. Kounye a men yon machin kanpe nan men m, m pa konn kisa m fè. Oh! Li pa pick up non. Li pa pran. Oh vwazin, sa w gen w ap mache tou dezole konsa? Ah pwoblèm vwazin, pwoblèm. Chita, chita, pran chèz vwazin pou chita. Pran chèz. Pwoblèm. Ala vwazin, ki pwoblèm ou genyen konsa? Vwazin, pwoblèm m genyen, se yon derespektan k fèt nan zòn nan. Ki derespektan ye la vwazin? Derespektan k fèt nan zòn nan, se yon dam m byen avè l, ki vin pote yon manje la pou mwen. Pandan l vin pote yon manje la pou mwen, kounye a lè l ap retounen lakay li, yo kidnape l. Kisa? Kidnape l ankò, yo mande 200 000 dola pou yo ka relache dam nan, jis pou yo pa tiye dam nan. Waw! Kounye a mwen menm, sa m gen pou m fè, m ale labank lan, m pran 50 000 dola pandan 3 fwa. M ale 3 fwa, 50 000, 50 000, fè 150 000. Kounye a la, m manke 50 000 dola. Se sa k fè m vin kote w la pou w ka prete m 50 000 dola pou m voye kòb la ale demen si Dye ve, pou m ka fè libere manmwazèl la. Vwazen, pou m fè avè w, dan De jan derespektan sa yo pa janm fèt nan zòn nan. Se premye fwa m tande yon bagay Non, men premye fwa m tande sa tou. Pa janm gen bagay sa fèt. Anndan m ret la. But, m pa gen pwoblèm pou m ta pote w kòb la vre non. Men, ban m di w yon konsèy. Jèn kounye a yo, yo mange bouch avan lè. Yo konn pase konsiy avèk pwòp jèn parèy yo fè kwè yo kidnape yo, epi yo pou yo ka fè kòb. Pou yo ka pataje kòb la ant yo menm. Si se mwen ki te ou menm, m t ap fè ti reflechi sou sa, panse byen a sa. Sa w di a, sa w di a se yon bèl ide ye wi. Sa w di a se yon bèl ide. Men se yon moun m kwè nan, m kwè nan manzè, m sitèlman kwè nan manzè, kòmsi gon seri de bagay m pa panse a yo. Vwazen, si se pou kwè w ap kwè nan moun ou tou rechite. Ou tou, tan sa m wè la, ou tou rechite. Non, mwen pa fè moun konfyans. Non, a ki rezon, a ki rezon, Non, mwen pa fè moun konfyans menm. A ki rezon? Jèn kounye a yo twò aksyonè pou mwen. A ki rezon? Mwen pa fè yo konfyans. Paske apèn fi a pote yon manje pou mwen la, vini ale la, epi m tande yo gentan kidnape fi a. Alo? Yo, resan! Yè, avèk Papi Jak m te ye la, l al prete yon kòb nan men dam nan. Dam nan ap dekouraje l pou l pa bay kòb la. Ou konn sa w ap fè? Rele Papi Jak, bay yon presyon pou kòb la fèt. Se pa sa, fè kòmsi w di w ap touye l. Ou konprann sa m di w lan? Pou kòb la ka fèt. Enben oke, baz, nou fin pale. Alright, oke. Vwazen, m di w sa deja wi. M di w sa deja. Reflechi avèk sa m di w la. Mwen ou menm m pa t ap kouri bay kòb la konsa. Ya, m tande bagay yo, men mwen moun yo toujou ap rele m nan telefòn, bay presyon, bagay sa yo pou vini, bagay sa. Se sa k fè m kouri dèyè kòb la. M kouri dèyè kòb la, la pou m wè, pou m konplete kòb la, pou m bay kòb la pou yo pa tiye m. Jèn sa yo twò aksyonè pou mwen konnya. Fè yon ti reflechi avan. Panse. On ti manje fi a pote pou mwen la, epi an tounen la, epi tande yo kidnape. Wi, mwen m pa janm tande bagay de jan derespektan sa yo fèt nan zòn nan la menm. Se premye fwa. Men pawòl pa pou mwen. M ka fè yon ti pale? Wi, ou ka pale, m ap tande. Si moun nan e madanm moun nan li ye, li pa ka kite yo kidnape l, li pa ka kite l mouri. Wi m konprann li pa ka kite l mouri men tèlman yo two aksyonè. Men y ap rele m la. Alo? Ou pa gen òfelina men ou pa gen òfelina men fò w ka tann mwen. Fò w ka tann, fò w ka tann mwen. Bon, jodi dimanch, èske gen labank jodi a? Men ou ka ban m yon chans, ou tande vwazen, ou tande? Waw! E pa se vre? Ou pa tande, ou pa tande. Ou ka ban m yon chans pou demen si Dye ve? Nou pa ka kite moun nan mouri. Nou pa ka kite moun nan mouri. Se m al pran kòb la anndan an pou m ba ou. Fè vit, fè vit, fè vit. Bon, ban m prese m al ba w kòb la. Fè vit, fè vit, fè vit. Paske lavi pi enpòtan ke tout. Ann ale, ann ale vwazen. Moun yo te. Wi, m tande w wi. Yo, sa ka fèt la men? Fèt lan gentan kòmanse baz. Yo, aksyon m vin fè la men, on moun m ap tann. Se pa pou dat non men, m prèske gen 2 zèdtan nan kaz sa m ap tann moun nan men pou m fè aksyon. Moun nan pa janm antre men. Jan m wè lan sanble m ap bay vag men, m ap pull up wi men. Anben ok baz, m ap pull up men, m ap vin nan fèt lan men, paske m pa gen pasyans sa la baz. Poze. Kèt mesye. M wè m ap pale ansanm avè yo, m wè Tijèn fache. Pandansetan, se Widline mwen te bezwen fè fache. M pa vle Tijèn fache. Dayè se nonm mwen m ap jere. M ap chèche yon fason pou m wè si m ka fè manzè fache. Ti tansyon ka monte l nan kay la, li ka sot tonbe l mouri. Jan m wè Tijèn fache la, li kòmanse ap ban m atitid nan kay la. Fò m al pale ansanm avè l wi. Pyè, fò m al mande l eskiz, menm si se yon fake eskiz m mande l. Dayè fò m gen nonm mwen. Fò m gen nèg la nan men m. Dayè, kote m ta pral kite, kote m ta pral kite Widline jere Tijèn? Widline pa sanble Tijèn. Tijèn, Tijèn, Widline pa ka jere yon nèg tankou Tijèn. Dayè, m ap met fanm nan fanm mwen pou m pran nèg la nan men Widline. M pral mande Tijèn eskiz, m ap bay bèl ti pawòl pou m ka rale l plis sou mwen. M pral fè manzè konn kiyès ki Chama. Oh. M pran sant wi, kiyès ki la? Carlos? Carlos? Kote l ye la? Carlos? Kote Carlos ye la? M pran sant, m pran sant fimen, sant kleren. Kisa l t ap bon anndan la? Kote sant sa soti? Carlos! Kote l ye la? Carlos! Ouff! M pa konnen ban m rele l. Ou vrèman tèt anba menn paske me dam nan banm kòb la li pretem 50 mil dola men m mete me 50 mil dola sou 150 mil dola fè 200 mil dola me kòb la katon paske m byen avèw se ou degaje w pou fèm jwenn dam nan. Monchè papi Jan map di w yon bagay map fè tout sa k depan de mwen menm pou m bay pou m libere fi a pou ou paske m pat ka ede w nan lajan paske m pa gen mwayen. Ya m ka konprann sa yon sèl bagay katon rich katon degaje w vin ake fi a pou mwen menm. Papi Jan al lakay ou aprè midi a map mennen dam nan ba ou. Enben pa gen pwoblèm ok anfòm pa gen pwoblèm. Tout kòb sa nan al bat nèg yo tout kòb sa. Papi? Oh, kisa w ap fè la papi cheri? M jis ap rilaks mwen la, m poze m la, m ap reflechi a pwoblèm lavi a. Ki pwoblèm konsa? Kisa w ap panse konsa? Yon pakèt pwoblèm, Chama. Antouka, m monte anlè a, m ap chèche w, rele w nan tout kay la, m pa wè w. M mande manmi pou ou, li di m se la w ye, m desann vin kote w. Ya, sa k pase? Rezon k fè m vin kote w la, papi cheri, ou konnen fason mwen t ap pale ansanm avè w otrefwa. Ou konnen, m just t ap reflechi a de seri bagay epi m enève, men e pa fòt mwen, e pa konsa m te vle reyaji, e pa sa m te vle. M aji pa emosyon, m pa kontwole sa m ap fè a. Just vini la pou m mande w eskiz, m pa konnen si w ap chwazi padone m pou sa. But, si e pou padone w konnen m ap padone w Chama, paske ou se sèl grenn pitit fi m genyen. Tout pale w wè m ap pale w yo, se nan enterè w mwen ye Chama. M pa ta vle anyen rive w, m pa ta vle mal pou ou. Ou konprann? M pa ta vle yon branch cheve nan tèt ou rache. Paske papa w fè anpil sakrifis pou ou Chama. Sèlman m vle w ban m respè nan kay la. M vle w rekonèt sa. Paske nan liy ou prale a la, zanmitay se pa li ki enpòtan Chama. E pa t konsa nou te leve w. Yo, m swete ke w konprann mwen epi padone m pou kòman m te reyaji a, sa pa vrèman Men yon sèl bagay, Chama cheri m ka di w, m pa ta swete sa yo repwodui ankò. M p ap pran yo nan men w non. Papa w renmen w, ou konnen sa. M renmen w anpil tou papi cheri. Anben ok, ann ale non. Sa papi, m kontan dèske ou padone m. Pa gen pwoblèm non, si m pa padone w, sa w di, sa w vle m fè? M pa t ka ret tann. Fè w sa. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Bòs poze. Oh mesye, m konnen m ap vin la mesye, nou pa gentan. Monchè, mesye, men bagay yo. Ay bagay yo tonbe la, gen bagay. Ay lajan an? Efektivman, se lajan an. Sa k gen la? Bon, etye bouch la sou mwen. Gen bagay men, gen bagay. Bòs la, ou fè kontwòl la deja? Kòb la pa kont. Ou genlè pa byen konte l. Bay misye yon goud. Mwen di w kòb la pa kont. M di w konte l toujou monchè. Kòb la pa kont. Men kòman fè kòb la fè pa kont? Ap rele misye. Kòman l pa kont lan? Ap rele misye. Ou poko bezwen rele misye, men m pa konprann kòman fè kòb la pa kont. Kòman pou yo pa rele nèg la? Bon se nan men w kòb la te ye. Lè fini, ban m di nou bagay mesye. Nèg la pa menm ap prete kòb, li pa menm gen mwayen pou l bagay mesye. Sa e bagay ki gade w ap pale la. Sa e bagay ki gade w. M pa bezwen konn sa w ap di a la. Li dakò l ap bay tout kòb la, wi. Yo! Di sa w ap di a, fè rapid. Pale vit. Tande, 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 tande. Kòman fè kòb la pa kont? Bon, ok, m ap di nou bagay. Mesye, mwen pran ti kòb nan kòb la. Oh, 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 apa son frekan misye ki dwe w fè travay sa? Yo, m pa nan karo men. Yo, m ap bay li, m ap bay li. Konsa men. Sa k ap pase konsa? E m ap tire misye men. Yo, m ap bay li, m ap bay li, m ap bay li, m ap bay li. Ki kaka misye ap fè la men? Chèf la, chèf la, m ap bay li. Yo. Se 400 nèg yo mesye. Yo. Sa k ap pase konsa? Gade. Oh, mesye. E nèg baz m ye wi mesye. Nou mèt chita, nou mèt chita. Chita. Fè frekan sa ankò piti men. Ou apre de jodi, kote bouch ou atè pou pa janm fè kaka konsa ankò. Bon se pa fòt mwen. Next time ou fè l, m ap tire w. Se pa fòt mwen bòs la. Antouka, misye te di m konsa pou m vini avè l, se yon sèvis m te mande. Gade kote misye manke pèdi vi w. Ou te ka pèdi vi w la a menn. M konprann, men misye te di m konsa fò m vini avèk ti dam nan, fò m al avè l. Fò m al avè l. Yo, sa w panse si m kase pye misye pou sa? Non, pa fè sa, pa fè sa. Non. Fò m al avè l. So, sa nou di? Akonpanye m, on ale. M ap tann bòs mwen pale. Mwen lib. Mwen pral avè l. Akonpanye, akonpanye manzè pou nou pale. Bòs la, sa w panse ale tou? Make fizye malpwòpte a men. Se pa respekte moun. Li pap janm papa. Se pa menm lanmou. Li pa gen menm gou. Se mwen k ap viv li. Se mwen k pou di w li. Bope pa papa. Li pap janm papa. Se pa menm lanmou. Li pa gen menm gou. For the unique flavors of Haiti here in South Florida, come to the Unique Park Restaurant in Pompano. Authentic Haitian recipes handed down through generations make Unique Park Restaurant unique. From griot to fritas, come experience the fun family atmosphere that's unique. Unique Park Restaurant is located at 3521 Northwest 8th Avenue in Pompano, just south of Sample Road. Unique Park Restaurant, truly one of a kind.